Bonjou chèranm yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Ou menm ki fenk abòne sou chanèl la, map di w byenvini. E si w fenk tonbe sou videyo sa tou, ou poko abòne cheri, pa ezite fè sa, ou pap regrèt. Ou menm tou ki te gentan la depi o kòmansman, nap di w byenvini yon lòt fwa ankò. Jan nap gade la chèranm yo, jodi a nou te mennen bebe nan premye konsiltasyon li, epi m te chwazi fè ti vlog sa pou nou ki pap tèlman long. Sa vle di mes amours, rete branche, swiv ti vlog sa nou pote pou nou jiska la fen. Jan nap gade la, nou te chita deyò a ap tann. Yo poko te rele nou, baby Daylen menm ap byen pase. Renmen manje bonbon tout kote ye fò lap manje bonbon. Timoun nou wè jan baby Daylen fin granmoun. Moun ki te rekonèt baby Daylen depi nan vant. Lè m di nou rekonèt depi nan vant la, sa vle di depi lè m te gwo vant baby Daylen, sa vle di nou te gentan konnen jiskaske bebe te vin fèt. Men li, jan nou wè n ap gade la, jounen jodi a, li fin granmoun sou mwen la. Apre sa, lòt demwazèl la vini. M di Bondye mèsi paske li ban m yon jènjan, yon demwazèl. Bon, mes amours, m ap di nou yon gran mèsi a ou menm ki toujou pran tan w pou gade ti videyo nou yo. Pa ezite kòmante mes amours, like epi pataje chanèl la avèk yon zanmi pou nou ka grandi fanmiy lan plis e nap pote pi bèl pi bèl bagay pou nou. Jan nap gade la cheranm yo, lè sa m te fenk akouche. Sa vle di jan nap gade Camille la, Camille te fenk akouche. Vant la poko te desann timoun, kounya la Camille diferan. Nou konnen, lè w fin akouche, gon jan pou w jere kò a, ou pa dwe twò lage, konprann, paske se ou pou ki jere, pou ka reprann kò w, pou ka reprann fòm ou te gen avan. M travay anpil pou sa, ou pa manje nenpòt bagay, ou sipoze bwè anpil likid, ou sipoze evite manje ta tou. La, m te fin peze bebe, apre sa, doktè a te vin gade, vin analize, tout bagay te anfòm gras a Dye. M di Bondye mèsi pou sa, paske eksperyans sa yo m fè a, lè m di yo, sa vle di depi nan premyè gwosès la. Depi nan premyè gwosès la jiska dezyèm nan, se te yon epòk ki te vrèman stresan paske te vin gen yon maladi ki antre partout dans le monde. Sa vle di, lè m te ansent baby Daylen, sa te vrèman strese m akoz de covid 19. Epi, gras a Dye, tou lè de bebe yo te fèt an plèn fòm. Bondye te toujou pwoteje m tou diran gwosès la. Tout bagay te soti trè byen. E ou menm tou ki ta va ansent, toujou kwè nan Bondye, fè l konfyans, epi pwoteje tèt ou tou, paske maladi a toujou deyò. Toujou pran anpil prekosyon, paske konnen ke non sèlman w ap pran prekosyon pou ou menm, epi ou gen yon bebe anndan vant ou. Doktè a te kontinye ap analize bebe, li t ap eksplike m anpil bagay. Tout bagay te anfòm gras a Dye. Epi bebe te trankil, li pa kriye timoun. Menm nan vaksen an, nan premye vaksen an, bebe pa kriye. Sa k bèl nan istwa a, se ke manman an ap gade, li vle kriye epi timoun nan pa kriye. Paske ou wè timoun nan twò piti pou y ap foure bèy sa nan kò timoun nan. Ou pa ka gade epi timoun nan byen trankil, li pa kriye. Fanm djanm wi tankou manman y. La doktè la t ap ban nou blag. Doktè a t ap ban nou blag epi madanm te la tou wi, te chita, apre te vin kanpe, pase m Daylen, nou t ap pale ak doktè a. Epi se konsa timoun, M te chwazi fè ti vlog sa pou nou, pou nou te ka asiste premye konsiltasyon bebe te fè. Nou di Bondye mèsi pou tout bagay. La timoun doktora fin mezire bebe. Aprè kèk jou, bebe fin fèt, i vin konsilte, i gentan ogmante ankò nan wotè a. Kòm nou konnen manman wo papa wo timoun, humm. Epi baby Daylen ankò son lòt, e m gen enpresyon i ka vin menm wotè ak baby Daylen, oubyen baby Daylen gon ti kal sou li. Paske menm doktora a sezi kantite jou i gen an epi konbyen i mezire a timoun. Apre sa, doktora te vin ap eksplike nou kèk bagay, epi li te vin ban nou preskripsyon tou pou nou achte vitamin pou bebe, paske nòmalman depi timoun nan fenk fèt, li sipoze pran vitamin. Li te preskri nou yon vitamin pou nou bay jiska 2 zan daj. Ebyen cheranm yo se konsa nou tap pran tout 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 enfòmasyon ki trè enpòtan pou bebe, doktora a tap eksplike nou anpil bagay, epi baby Daylen menm pa sispann manje bonbon, lap byen pase. Ebyen se konsa mes amours, nap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete yon ti kal nan tan w pou te gade videyo a. Pa ezite kite yon kòmantè, fè nou santi prezans an nou. N ap wè nan yon pwochen videyo mes amours. Pote nou byen, konnen ke Louisens Family renmen nou anpil. N ap wè nan yon pwochen videyo mes amours. Ciao!